Jodi a m ap di nou sa mesye, nèg pwomotè k ap fè pwogram Kanperen, ga eseye konprann fòk nou renmen, fanatik yo renmen lè pwogram nan chaje, lè pwogram nan rèd. Yeah, sèt, pa yon pwoblèm. Men mesye, imajine w w ap peye, moun ap peye tikè al nan yon pwogram menn, epi yon atis menm, se jis inè, dezè di maten menn, atis la ap monte stage menn, yow, li pa bon mesye. E dotan plis menn, imajine w ap peye yon atis 2000 a 3000 dola ameriken pou l vin jwe menn, li fon, e nèg yo gen tandans sa, lè yo vin jwe Kanperen menn, yo fè, yo jwe yon de mizik, apre sa y ale, sa se fòt pa nou mesye. N ap konkli, se konkli ak avèk atis la, e Mechans-T te menm di sa, Mechans-T di, e yo di m bò isit la gon bagay, atis vini jwe de mizik epi y ale, mwen m pa vin fè sa aswè a non, misye te di sa, e so, pèmèt mwen di w sa menn, lè nou peye pwogram antanke fanatik ki vin nan pwogram, fòk nou jwi, fòk nou enjoy, ok, atis la k vin jwe a. De mizik pa sifi pou nou, paske imajine w, m pa gen pwoblèm, pwogram nan rèd, men menn, mesye, fòk n jere sa, fòk n jere sa. Dezè di maten, se lè sa yon atis ap monte stage menn. Oh, jere sa mesye, paske nan sans sa, si n vle pwogram nou yo toujou reyisi. Ok mesye, e se sa m te vle pataje ansanm avè nou. Nou konnen byen, fò n korije sa. Nou konnen l, se pa mwen k met sa, vin met sa nan may nou, men n konnen l, nou konnen e konsa l dwe ye mesye. Ok, e se ti koze avèk Garry Anesy, nèg Kanperen. Ay. DJ King Power, the Danger. Yo. Yo. Yeah.